valè. Li pa t bèl gason. Li pa t sanble anyen k ta ka fè nou gade l. Li pa t sanble anyen k ta ka fè nou kontan vire gade l. Konsa tou, anpil nasyon va kontan lè y a wè l fwa sa. Wa yo va rete bouch be devan li, tèlman y a sezi. Paske, y a wè bagay moun pa t janm rakonte yo anvan. Y a konprann bagay yo pa t janm tande anvan. Men, anpil nan nou pa t menm gade l. Tout moun te vire do ba li. Li te soufri anpil. Se soufrans pou nou ta soufri a li t ap soufri konsa. Se pou peche nou ki fè yo te kraze l anba konsa. Se akoz mechanste nou ki fè yo te mete san l deyò konsa. Chatiman ki te pou nou an, se sou li li tonbe. Se konsa, li ban nou kè poze, li ban nou gerizon. Pa kite sakrifis sa a fèt anven. Zanmi m, zanmi m, poukisa w ale lwen Kris? Ou pa remake depi lè w ale a lavi w tris? Pou tout dimansyon w fin pran nan levanjil kay Kris, pou de pye w pran nan yon sèl grenn tenis. Zanmi m, lavi w pap janm ka woz si dyab ap fè w laloz. Si se ou k lakoz, se dyab k ap toupinen w, zanmi m, li lè pou retounen vin jwenn Kris. Zanmi m, vini, vini vin jwenn Kris. Ou ale lwen Kris. Jodi a, min m fè w konnen, daprè sa Labib di, nan Jenèz 3 vèsè 20 an. Bondye pa t janm te konn chache lòm. Men. Se aprè dezobeyisans li. Se paske l te ale lwen Bondye ki fè Bondye te mande, Ki kote ou ye? Wi, ki kote ou ye? Frè m, sè m, poukisa ou fè Bondye ap chache w nan plas li te mete w la? Poukisa ou atriste Sentespri konsa? Sèl konsèy mwen gen pou ou, retounen vin jwenn Kris. Jèn, mesye marye, dam misyonè, pastè, dyak, predikatè, nou vin di w retounen vin jwenn Bondye. Lè n ap gade anndan legliz, nou wè tout moun se afè pa yo y ap regle. Moun yo vin legliz, se tankou yo pa t legliz. Paske, moun yo lwen anndan legliz la. Adorasyon, louwanj ap fèt, se tankou pa t gen anyen ki t ap fèt. Paske, moun yo pa sou sa k ap fèt anndan legliz la. Gen nan yo ki vin legliz la ositèlman dekonekte ak Bondye, yo just vin legliz la pou vini. Men, yo pa chache konekte yo ak Bondye. Sa k pi rèd la, pastè a ap preche, pifò nan yo kite legliz la. Epi kou sot deyò a ou tande. Hey hey pitit vin bouyi zen vin bouyi zen. Pa banm pa banm pitit. Si w ta wè Yvenson Adams kap danse nan kò. Wi pitit. Men yo bliye si se legliz yo vini pou yo ka nouri nanm yo. Nap di w, frè m, sè m, retounen vin jwenn Bondye. Paske fason nap fè l la, se pa konsa pou nou fè l. Se pou nou plis konsantre nou sou pawòl Bondye a. Se pou nou retire tout vye espri satanik ki ta vle fè nou bliye gwo Bondye nou an. Legliz, m ap di n bonswa, malgre m pa yon apot, m pa dyakonès, m pa pastè, men m vin di nou li lè pou nou tounen bak. Sinon nou ka pran nan tout vye zatrap. Pa tann se lè lè a rive pou w ap di si w te konnen. God la gen gras pou tout repanti si w vle konnen. Jou jijman an, p ap gen tatounen. Avan l twò ta anba God la vin makonnen w. Nou chak k ap viv peche nou pral bout. Jezi te vin mouri pou peche nou tout. Asirans vi nou tèlman long men peche fè l kout. Li te kouri tounen paske kontra latè pral bout. Se vre mond lan chaje plezi ki ka fè n pran tiz, men li fè lè pou nou repanti. Paske, kòlè Bondye se dife, bat pou si l ta tonbe sou w pou l pa detwi w. Men, se pou gras li sanktifye w. Wi, se pou gras li sanktifye w. Lè n ap gade nan dènye tan sa yo, nou wè moun pèp Bondye plis ap chèche fè tèt yo plezi, chèche byen materyèl, e rete sou do frè a ki kole ap grate kòchon pou fè dlo. Mezanmi, nou vin di w, Bagay sa yo pap mennen w tras kote. Anndan legliz la, depi sou premye kout senbal la, ou tande frè an tonbe di. Estop! Stop! Se ke li pap mennen w di sanktifye devan Lesenyè. Pou l tounen w yon mikwo nan men l, pandan ke nenpòt ti sousi lavi fè mete l atè. Gad nan Matye 6 vèsè 33, w ap wè pawòl Bondye di w, Se pou w chèche wayòm syèl la avèk jistis Bondye avèk tout bagay. Paske, kèlkeswa sa ki sou latè, Kris konsidere l kòm fatra. A wi, wi, anyen sou latè pa gen valè devan je Bondye. E se te nan mo ke l te dakò voye sèl grenn Pitit li, Jezi Kris, vin mouri pou ou. Zanmi m, sa w ap tann? Prese vit vini, avan solèy lan kouche. Comme de bons dispensateurs des diverses grâces de Dieu, que chacun de vous mette au service des autres le don qu'il a reçu. Ou menm ki nan Kris ki resevwa don pou w bay ankourajman. Se pou w bay ankourajman. Moun k ap bay nan sa li genyen an. Se pou fè sa san. Moun k ap dirije a. Moun k ap montre jan li gen kè sansib la. Se pou nou youn renmen lòt ak tout kè nou, rayi sa ki mal. Men, ou menm ki nan Kris, pa dekouraje, paske. Li gen sipriz pou ou. Kretyen, ou ka la epi w ale deja. Ou ka tande men ou pa konprann. Men nou pa vin fè pyès moun plezi ak pawòl nou. Paske, lè prens tenèb la avègle w, se pa w ki toujou pi bon. M vle fè w konnen, se pa yon Bib ak yon chan desperans k ap fè w pouse w nan bra Jezi. Se pou ou. Detwonpe w! Paske, pawòl la di. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Retou, retou, retounen vin jwenn Kris. Ah! Frape men pi fò pou yo. Pete yon men pou yo, pete yon men pou yo, pete yon men pou yo. Yes. Yes.